Bonjou guys, kòman nou ye? Jodi a la m vin nan tounaj. M vin nan tounaj, yo youn poko vini. M ap wè Kenbe. Jodi a la timoun m pral pran Kenbe. E pa ti kout m pral fè non timoun. Espas la yo poko vini. M pral prank yo la timoun. Abòne, pataje pou n ka jwenn plis bagay timoun. M pral enstale telefòn nan yon kote. Talè timoun, m ap vini. Bon mwen m kache l pou m pa al rele Elbe. Tande guys, m pral rele Elbe, m ap vini. Nou mèt tann mwen wi. M sere kamera, li pap wè l kote m mete l nan guys. M ap vini tande guys. Elbe! Elbe! Vin pale w silvouplè Elbe. Lè fini wap vin al jere l Elbe. Ou pa konn sa pou. Non, m pa ka kite Jerry pou kò l, talè, talè. Jerry, Jerry konn fè bagay la, lap vin, lap tann ou, di l on bagay wap vin fè pou mwen. On bagay wap vin fè mwen sou telefòn mwen an wi. On bagay wap vin fè pou mwen. Ah Elbe, ou konnen m gen sèn, lè w rete ou pran tan an, kounya lè m bezwen pran sèn nan on pwoblèm. Sa k pase? Ok, vin non Elbe, depi de wap di m sa k pase. E pa nan telefòn mwen wap pale, bon bagay m bezwen. Oh, bon bagay ou pral di mwen fèmen pòt la. Ah Elbe, èske m ka met men sou anndan w, m rele w. On chalè nan mouda moun ya fou wè vini oh. M pase klimatizè a. Sak pase? M pa Kot telefòn nan? Men pa nan telefòn m prale vre. M pa menm bezwen di w, m pa vle moun tande son bagay m bezwen di w, m sou telefòn nan pou w pa konprann. Sak pase? On bagay m bezwen di w wi, men m pa wè kòman pou m di li kijan pou m pase. M pa vle pou w pran sa mal pou m di w sa deranje w pou w fache. Kisa w pral di m ki pral deranje m lan? E konnen w konnen, ou rekonèt mwen? Non, e pa kounye a m konnen w. Bon m di w. On bagay m genyen, m pa wè kòman pou m kòmanse. Pa gade m konsa Elbe. M pa wè kòman pou m kòmanse non, mèt kòmanse. Kisa k la? Kòman? M pa konprann non. Rafou, ban m di w, ou konnen ke nou okipe la. Tounaj nap fè an menm, se tounaj bay dominasyon li menm. Nou pral moute anlè a nan geto an pou m al pran sèn pou Gaël ki pral pote. Nou pa ka bay ou vini pou ah monchè. Nou ka pran nou ka pran sèn nan nenpòt lè wi. Nou ka di Jerry m pa santi m byen m pap pran sèn nan jodi a. Jerry ap konprann m gen maladi fò m di w m pa la. Enben, granmoun ki nonm ou bay m bezwen di w la, m pè wi men map di w kanmenm. Sa k pase? Ide, Wi depi lè kòmsi m ap vin la, depi lè m ap vin la, depi lè m pran san m potko kòmanse pran sèn avè w, humm, men kòman m kòmanse di w la. Sa k pase? Depi lè m kòmanse, w ap pran mal? Èske w pap pran mal? Non, èske w pap gade m mal? Èske w pap pran mal? Kafou, ou konnen m pa timoun piti. Ou konn tout sa m ap fè, m just fè l epi m fini. Men fò w pa ta di mwen sa tou. Kòman m esplike sa w ap di a la? Fò w pa ta di m sa, ou fèk di m konsa la ou e granmoun ke nou, pa vre? Si m pale yon bagay avè w, l ap rete antre nou de. Men ki rapò m pral gen a yon moun pou pataje yon bagay avè m ki pèsonèl a ou menm epi m pral gen yon lòt moun pou m di l la? An reyalite, mwen pral ban m kòmanse. Ou sonje depi premye fwa m te konn ap vin la a? Depi lè sa a, m t ap suiv ou. M te konn vin la a anvan m te konn choute ansanm avè w. M te konn ap suiv ou, nou te konn pale, se vre. Men, aprè sa m vin ap jwe ansanm avè w. Pandan m ap jwe avè w lan la tou, m suiv ou, m wè ki jan de moun ou ye bay. Nan ti la m vin tonbe gen santiman pou ou. Ah ah! Men kaka. Kòman men. Rafou. Wi Elbe. Ou serye sa sa avèk sa ou wè bouch ou di la wi. Wi Elbe. Kòman ou ki santi talè? Ou ki santiman pou travay la ke n ap fè an? M t ap di w, m di men sa m gen santiman, m t ap di w sa. Pou ou m gen santiman enben m renmen w. Kounye a la, fò w ban m son bagay. Ou mete w byen serye ou wè sa w ka pase m nan betiz. Woy! E kè m k ap pale. E pa e serye m pale avè w. E kè la pou w ap pale. Woy! Wè w ap fè m ri kounye a pou m serye. Enben, ou wè sa m di w la m renmen w. Depi lè m te konn vin la nan espas la m tonbe sou ou, m di kèt gad yon bèl ti gason. Kounye a la nou vin pale, kounye a m ap jwe pou ou. Ayiti, paske w renmen m nan ki fè w chaje jwe pwojè ansanm avè m nan? M pa di sa. Osinon paske w vle devni yon aktris? E pa sa m di. Non. Non. M te toujou di m p ap renmen aktè, men sa k manke m nan pi fò. Monchè Rafou, ban m al fè sa m gen pou m fè a tande bwa. Ah, Rafou, ah, Rafou, monchè. Bon, tande, ban m di w yon bagay. Ou gentan fè yon bagay ki pa lojik la menm. Ou pa ka rele, tande, tande. Ou pa ka rele m vin fè yon bagay pou ou la, ou di m se yon telefòn ou bezwen m fè yon bagay sou li. Ok, m kite sa m ap fè an men m vin jwenn ou. Mwen vin ou fèmen yon pòt. Bon m di w, nenpòt moun ki parèt la papa, yo vin jwenn swadizan yon pòt fèmen m anndan avè w la papa. Kisa konnen k ap met nan tèt yo? Sa e pwoblèm pa yo, granmoun yo panse sa yo vle enben. Bon pa ka met lòt moun nan tèt aktris ni aktè pou m ap fonksyone ansanm avè l. Enben, enben, e santiman m gen pou w pale konsa m pale fò. Santiman m gen pou w. M pa nan bagay tankou m ap fè ki nan zen, ni bri. M pa resi ap ouvè bouch mwen byen fò vrèman, m pou wè m peze pou ou, sa k pi enpòtan. Dayè m konnen w nan ti kòl videyo a mennaj ou, ou nan pale. Mwen menm tou, ou konn fonksyonman m menm. E ou konn motivasyon m tou. E raple m kisa m te di nou tou menm depi lè m t ap fonksyone ansanm avè l. M fèk ap fonksyone avè l. M di relasyon se youn nan bagay ki kraze karyè ni aktè ni aktris ki ap fonksyone ansanm. Enben pa gen moun k ap konnen, n ap fè bagay la an kachèt. Mwen menm ki konn renmen konsa, m pral fè bagay an kachèt la, m pral fè kachèt la. Sa gen ou pa ka renmen, nan e pa yon jou pou fè l. M di w, m di w m renmen w, e m fè l. Nan lakou, a di, lè w di m renmen m nan, a di pou m pran sa w di an la tankou se yon bagay ki serye. Oh! Hey! Sa vle di nan tete m ap pase w Elbe? Banm pouvwa. Eh, Rafou, non pa, non pa, non pa, non pa, jwe bagay serye Rafou, papa. Pa, pa, si se pa, pa, Rafou, relax, tande, papa. M serye wi, Elbe, wi. Bon, ale a kounya la. M ka kòmanse ouvè bouch mwen byen fò la, papa, la. Bon, wè, ok, wè sa w di an la. Sa w di an la ka rann ke w pa fin jwe dominasyon pou mwen, wi. Tonnè boule m, Rafou. Wi. Elbe, fò pa fè sa. Bon, m di w sa, m pa, Rafou, tande, tande, ban m di w bagay, pa jwe bagay serye. Kòman bagay serye? Bon, wè w se yon aktris, tande, wè w se yon aktris ke m trè apresye. Ou konprann sa m di w la? E m toujou di sa tou menm. Ou gen talan lakay ou, sa ka rive ou pa reyisi ansanm avè l, ou pa chwazi fè sa w ap pran o serye. Mwen menm m pa gen pou m jwe sou feblès whatever moun ta fonksyone ansanm avè l. Yo met feblès, sa vle di ou vle di m e sou feblès ou m ap jwe la, Elbe? M di w m renmen w kounya w di feblès. Se pa feblès li ye bon e renmen m renmen w vre. W ap reflechi pou mwen? Oh oh! Ou wè l ap di hum hum. Èske w ap reflechi pou mwen? Kòman m pral kòmanse? Ok, ban m di w bagay. Tande, ban m di w bagay. Kòman m pral kòmanse pou m reflechi pou ou? Ou w ap rive lakay ou kounya kòm m rive sou kou w la, w ap rive lakay ou w ap chita, w ap reflechi, w ap di èske sa Rafou di la e sa bagay. Epi wap di konsa èske m ka bal yon chans bagay Si w pa renmen m, pa reponn mwen non, si w renmen m, èske w pa renmen m? Tande, tande, tande. Bon, mwen fèk di w apresye m. M apresye w pou talan w, men m pa ka apresye w si m pa ban m di w. Poukisa m apresye w? Ou renmen m. Ou tande yon moun kouri rimè sa deja di LB renmen Rafou? M ka fè kapris. Bon, wè m ka fè kapris. M ap fè kapris. M gason, m gason nèt si m ap di w yon bagay, dayè, dayè ou pa sou gwoup ansanm epi pwoje epi m pa t gen nimewo, m gon bagay m ap di Rafou, m ap di l menm. Epi ou prefere m al di konsa m koze a LB, LB pa reponn mwen mawozo? Kòman ou pral esplike yon moun ou koze avè l? Ok, kijan, ok, gad karakter ou pral tranble pou di yon moun ou koze avè l. Oh, oh, m pa ka di moun nan m koze avè w, ou pa konn tande lè yon moun renmen yon moun li koze avè l? Lè w renmen yon fi ou pa rive sou li? Mwen m rive sou ou. Non, m pa koze avè w, m koze avè w. M pa gen pwoblèm, si w vle pou m peye w pou n renmen, n ap peye w. Sa di, talè, Rafou, talè, ou wè si w sot lakay ou a yon pwoblèm, jere estrès la nan lòt fason. Non, tande, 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 ou wè si w sot lakay ou a yon pwoblèm, jere estrès la nan lòt fason. Pa eseye al jere yon estrès. E si w nan kont a mennaj ou tou, jere estrès la nan yon lòt dimansyon, pa wè e sou mwen pou ap vin jere estrès, pou vin wè nan de twa mwa, fò ta zanmi a Elbe, fò ta, enben travay la ou bezwen kraze. Men kounya la, Rafa, eskize tande papa. Apa jwe a bagay serye, Rafa, pa jwe a bagay serye tande papa. Apa jwe a bagay serye, ban m pase. Pwoblèm nan kounya la, e ou pa ban m pase. E ou estrès la la. Pa jwe kounya non, tande, tande. E si w ap fè al loje. Men lòt timoun. M ap rele timoun yo, di timoun yo rele m mete anndan la, ou fèmen pòt la. Ey, Gafou, gade, madan kaka, e ban m di w, wè, non, gade, pa jwe a bagay serye tande papa. Oh, a pa jwe a bagay serye monchè, non monchè, bon, e travay mwen vin kraze men. Non, m serye, wè la m serye, depi w pa reponn mwen, depi w pa reponn. Kòman m pral kòmanse pou m reponn ou? Ki, ok, ki rapò m te gen ansanm avè w m pral reponn ou? Elbe, w ap reponn mwen. Ou pa reponn mwen, m ap rele timoun yo, m ap di timoun yo, met men sou mwen. Bon, Jerry m ap rele, m ap di sa. Kounya la, bagay la, tande non. W ap reponn mwen, w ap di m konsa. Rafou, m ap reflechi pou ou. M ko ba w bon pawòl. Rafou, an m di w bagay. Renmen pa fèt tèt cho. Enben, sa fè m di w reflechi. M fè w konnen m gen santiman pou ou, m renmen w. Kounye a la, ou menm ou pral reflechi, ou santi w renmen m. Kòman w santi m renmen w la? Wi, m santi w renmen m. Èske w tande gon moun ki di m te pale byen de Ra, m pale byen de ou sou kat de travay, Rafou? Èske gon moun ki di w li rele w apa osnon li rele w. Moun pa bezwen di m Elbe, moun pa bezwen di m mwen, m di w m ap swiv ou. Ay di m fè jès ki atame ki. Ou pa fè jès non, men mwen menm m renmen w pou jan konpòtman w, jan w ye, tip de moun ou ye, m renmen jan w ye. M renmen w, ou pran kè m, fè m renmen w. Kòmsi m vle w pou mennaj mwen. Anben e relasyon m gen adan? Relasyon ladan l, n ap fè nan kachèt, aprè sa. Ou pa ka jwe sou feblès mwen tande Rafou. Tande, n ap fè nan kachèt, aprè sa, w ap kite moun ou an pou mwen, n ap ansanm. Wi, m ap fè w bliye moun nan, m ap ba w lanmou, m ap gate w. Ou di m gen pwoblèm lanmou nan relasyon m ye an? Èske m di w gen pwoblèm lanmou? Ou di m gen pwoblèm gate nan relasyon m ye an? M pa janm di w sa la non, men mwen menm, mwen menm m ap gate w. M santi w pa gate. A kisa w pral gate m nan? Enben, renmen avè m w ap wè. Enben m fèk kay ranje w al gate m nan. Eskize m non. Enben depi w soti m ap rele timoun yo pou m di timoun yo met men sou mwen. Ou wè m ap fè, ou wè, tande, konsa m pral fè l ap pi senp. Ban m di w. Konsa m pral fè l ap pi senp. Men sa m ap fè pi senp. Lòt moun m pa bezwen swadizan ke e bri pou m ta fè pou lòt moun konnen mwen m avè w, yon ti bouch pa gou. M pa gen anyen avè w non. Sa se ou k kreye afè w. M ap just dominasyon, m ap just fè w pran sèn lanmò pou li epi tout bagay fini. Dayè nouvo pwojè an, nouvo pwojè an poko menm pran sèn pou li, a di l pa etènèl pou mwen, ok? Elbe, tout sa w ap di yo la. E pa sou efò m krache non, dayè w kòmanse avè m se ou ki nan tèt. Rafou, e pa jwe bagay serye non, e pa sou efò. Ah Rafou, relax monchè, ah relax, ah relax papa. Sa k pase Rafou la menm? M pa renmen sa non menm. Mwen ou pa konn lè mwen renmen w. Sa k pase Rafou la menm? Ebyen kenbe m non Elbe. Kòman w pral kenbe w lan la? Ah pa jwe bagay serye tande papa, banm ale tande menn. Ah banm ale tande papa. Ah pa jwe bagay serye menn, oh ki bagay w fè m la menm? Bon Elbe m bò defi. Kite twò fè m la menm. Ou mèt soti Elbe. Men pa fè m betiz konsa menm. Bon ou soti la mwen menm m ap rele anmwey m ap di konsa Elbe met men sou mwen. Mwen ou konnen ki karakteristik sa lakay mwen menm. Soti Elbe m. Ok, banm di w yon bagay, kòman w santi w antanke jèn fi? Tande, sa vle di blaze ou bezwen blaze m nan? Tande, tande, e pa blaze. Ou dat w ap fonksyone ansanm avè m, tout moun konnen nan dimansyon ke m pa di nou chak gen respè anndan sa n ap fè an la, kounye a pou youn nan lòt medam yo, kit se Gaëlle, kit se Mika, kit se, ok, Love, ok, Love la ankò antanke zanmi w, lè, tande, Love li pa gen santiman pou moun li pa konn timoun sa. Bay ki la m gen. Enben kounya la mwen menm gen chwa m chwazi m chwazi. Nan malgrè la ou konnen lè love li gon santiman pou moun li dil men sa mwen menm pa bezwen. Ou pa ka fouye lòt moun nan afè w map pale ansanm avèw e nou de kap pale m di w mwen kounya wap antre jak wap antre pyè e de mwen avèw map pale la. Mwen pale de mwen avèw. Ou di m wap bay yon yon bagay telefòn wap parèt. Enben aprè lè w antre a m pa met w alèz. Enben sòti. Ey timoun soti ale. Jerry soti. Ey gad sa k pase la. Elbe soti. Sa k pase la. Elbe anmo ok soti Elbe. M di w yon bagay wap bay. Epi pandan se tan m te di w bagay lan. Ou sot lakay ou tou vin fè kadejak sou mwen la. Ho! M tap fè kadejak sou e sou kabann nan wi, m tap fè w kouche epi m moute sou ou. E kaka. Kafou. Elbe. Ou wè map di w bagay ki serye wi. E mouri m pral mouri. Yo di w konsa, yo di w mouri w pral mouri, aprè sa lè m mouri wap regrèt, wap di oh m pat bay Rafou bagay la. Rafou te distrè tout de la, yo tann mwen nan sèkèy la, ou di mwen non, w ap vin bagay. Kisa m gen pou m te ba ou, Rafou? Lanmou! W ap di m kisa w gen pou ban mwen. Enben ok, mwen, ban m di w. Ou e gason, e pa vre? Ou konn ki enpak sa konn fè sou lè w di yon fanm ou renmen l. Lè fi a refize w. Bon, wè kounye a w pa ka refize m. Sa konn ba w pwoblèm. Mete w nan, mete w e kòmsi e nan plas mwen w te ye la ye. Annik di m, jan w renmen, jan w renmen lè medam yo konn di yo pral panse pou ou, ap reflechi pou ou, di sa. M pa gen pou tan de Rafou, m pa Konsa, pa, lè, men sa ke m pa janm vle. E mwen menm nan konstwi karyè m, Tan m ap fè anndan sinema, mwen m pa vle bagay sa. Se youn nan bagay ki kraze anpil jèn, ki ap met tèt ansanm, ki ap pwogrese nan domèn sa w wè la. Ok, fè kòmsi se deyò, deyò pwodiksyon nou ye la, nou pa anndan. Di, m vini m avè w la, lè w ap vin nan tounaj la, ok, m ap kite, m ap kite pwodiksyon an pou ou. Ou pa t janm vle depi w aktris vre, ou pa t janm vle. E pa, men si m renmen w. Mwen, mwen, jan w make l vre, jan w make l vre. Ah, lè ou pa ka pa, lè ou pa ka manke m dega. Non, sa se bagay serye, ou pa konn sa w di, ou pa, non, ou pa met a di pou renmen, ou pa, ou pa, ou pa, ou pa kraze yon talan. Wa tande yo toujou di konsa depi w renmen yon moun ou fè tout sa k posib pou genyen l, m bezwen genyen w m ap kite pwojè a, m ap kite, m ap fin jwe dominasyon an pandan w ap reflechi pou mwen, m ap jwe dominasyon an epi lè w reponn mwen m ap kite pwodiksyon. A di pou mwen menm w al chwazi kite sinema? Wi. Kounye a la madanm ou p ap aktris ankò. Ah madanm mwen p ap aktris ankò. Bon m gentan madanm ou la, e ou poko aksepte. Ant sinema Avèk mwen menm. Ayiti, ou plis dakò pou w avè m epi w kite sinema? Wi. Paske m renmen w, si m pa gen moun mwen fè. Ann pran egzanp sou ti dam ki rantre Ayiti vin viv avèk mari l la. E pa paske l renmen l, yon bon lanmou l gen pou li. E menm jan an m ap kite pwodiksyon pou ou. Ou konn sans de vi moun nan, gad, wè ki egzanp w Pafwa ou ka, pèmèt m di sa, ou ka, pa piga sa w vann mwen an, e pa sa l ye vre. Bon, ou gentan kraze, e pa sa l ye. Piga bon moun panse w ye, ou pa bon moun vre non. Paske m di w mwen nan la m gentan pa bon moun. Non monchè w pa bon moun machè. Ah monchè. Si w ka tande w nan pran egzanp de moun ki ta pou gen nan moun nan. Enben mwen menm mwen menm li kite Etazini pou li vin jwe pa nèg li. Enben mwen menm e menm jan an tou mwen menm m ap kite pwodiksyon pou mwen renmen ansanm avèk Elbe pou m fè vi m avèk Elbe. Ayiti a Elbe w vle ye menm? Wi paske m wè ki tip de moun ou ye. Ou ka jwe avè m. Wè domèn sa mesye, domèn sa menm e chen k pou ret ladan vre. M oblije di l, m oblije trete tèt mwen kon. Ayiti si w ka gen sa lakay ou la. Ayiti, ok, Ayiti Rafou, pou santi w alèz fòk ou gen koneksyon a youn nan nou kap nou la vire tounen an pen an nan men w la, m pap pè pran moso ladan, pen an nan men m nou ka pran moso avè m, epi Anben, fò m chache fè diferans tou wi machè. Fè diferans. Elbe! Jerry! Elbe! Guys. Elbe panse m al di Elbe. Elbe! Vin pale w, vin pale w. Dènye bagay m ap di w silvouplè. Aprè granmoun ki moun tande papa. Madan piti sa konn sa w fè pa e granmoun ki moun tande sa m di w lan e granmoun ki moun wè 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 chans ou genyen wè wè chans ou genyen wè chans ou genyen e ti patnè ki Joel bay sa te pran bal nan pye an nan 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 e ki chita la menm pou nan ki chita non pa fè pa fè la non pa fè la non pa fè pa touche m pa touche m pa fè Timoun wap tande fèmen pòt la. La fon pòt la pa fèmen. La fon pòt la ah banm banm la fon mal pale de bagay serye ok men nou pale anpil pou initil pa itil. Fèmen pòt la enben fèmen pòt la moun. Sa w fè la kisa l pral itil mwen la. Enben fèmen pòt la. Ok kisa w fè la pou mwen pral fèmen pòt pou ou an menm. Talè Elbe pèm vin chita sou kabann nan m di w yon bagay. Vini. La fon. Men èske m ka met men sou ou? M di w yon bagay ou pa dakò. E menm jan se ou k t ap pale avè m. Kounye a la ou te di m antre m pa t ap antre, men m pa t ap dakò manyen m. Èske m ka met men sou ou? Èske se afè w p ap kanpe non? Men m gen dwa met men sou ou pral kanpe? A pa gason m ye kòman l p ap kanpe? Enben vwala wè w renmen m. Depi w pa renmen yon fi, afè w p ap kanpe pou li. Paske w te renmen m, mwen renmen m. Bon m di w yon ti bagay. Kisa w ap di m la? Bon m fon bon m fon Non papa, non papa, non papa, pa janm bay seri ankò. Pa janm bay seri. Bon e mwen k renmen w lan epi sa pa. W ap di m ou gen madanm, ou gen bagay, m gen mennaj pou mwen. Men a ou m ap fè l an kachèt. Li di m al fè relasyon kache. Kòman m pral fè relasyon la? Monchè, m pa nan bagay sa, tande, bagay timoun piti, bagay renmen kache, bagay betiz m rete yo, bagay ti Sa vle di pa gen lòt mennaj, se mennaj ou a, Elbe? Elbe, paske m nan pwodiksyon yo di w, ok, ann eseye, si w wè li pa mache, w a bay vag. Wè, wè, m wè sa k rann ou alèz nan, Sa k rann ou alèz la, m pa di deja. Dominasyon an kou, n ap fin klotire dominasyon, Rafou, m pa di w pa p aktris non, men pa sou platfòm nan. Pa vle di la Elbe w ap gen kè w p ap janm wè m, men mwen bezwen wè w mwen pou m fè w. Lè w di w ap retire m nan dominasyon. Kòman lè w bezwen wè m, ki rapò? A di ou konn, e a pa de tounaj sèlman nou konnen, m gen lòt koneksyon ansanm avè w lè m bezwen. Elbe, di mwen reflechi pou mwen non, oh, m di moun nan m renmen l, li chita fè yon bann pale anpil. Lè w fè tout pale anpil sa la, m di w m renmen w, w ap di m sa a Rafou. M pa kwè l ap posib non men m ap reflechi pou mwen. Ou pa menm di sa ou menm. Banm di w yon bagay. Avè m li gentan enposib. E m konn ni, tande, wè fason w kanpe a la? Wè fason w kanpe a la? Èske m lèd? Men gade, m ban men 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 m byen kanpe, sa m manke? Anyen. Men pye m pa kwochi, m pa enfim. Kounye a la ou fè m konnen ou p ap ka avè m. Sa m manke la? Kisa m konnen? M ap di w sa. M konnen ke, bon m di w sa. M konnen menm youn nan nèg nan pwodiksyon ta, youn nan nèg lòt aktè yo ta kotize youn nan medam yo, yo p ap jwe avè m ankò. M p ap di w anyen non, m p ap nan kanpe devan l di sa, gade l ap gade swadizan ke l wè l pa nan pwojè, men mwen menm m ap konn pou ki rezon wi. Èske w wè bagay sa, se youn nan bagay ki kraze anpil jèn ki ap met tèt ansanm, ki ap pwogrese. Mwen menm antanke moun swadizan ki an tèt li, m p ap dakò menm pou m pa p ap. Ou renmen fè lojik anpil wi. Banm pale bagay ou. E pa renmen fè lojik non, yo moutre w, y ap aprann ou sa k lavi de pli. E pa lojik m renmen fè non. Lavi de pli. Nou pa janm asepte sa k bon epi Ayiti konsa m di w. Ayiti konsa m te. Enben kanpe la. W ap di m w ap reflechi mwen aprè sa ou mèt ale. Fò w di m w ap reflechi. Pa fè nou vire brèf konsa. Kòman w santi w menm? Ok, m pa, ok, Rafou. Kòman m santi m nan vòlè m vòlè? Kòman m pral santi w pou ou renmen avè m? Èske e vòlè m ap vòlè? Kòman m ap santi w kounye a lè m nan telefòn mwen m ap pale w moun kijan w pral santi w? Reyaksyon lanmou pa gen tout sa ladan l non. Ay se lanmou fè bagay ou gen nan tèt ou? Oh non, m bay seri menm. Anben ki tan, ki rapò m pral gen ansanm avè w si m pral nan sòt sa pou m pral nan di sa? Oh enben, men lakay mwen w ta prèt avè m? Rafou, on lòt bèk pou yon dezyèm fwa ankò. Oh, Elbe, Elbe! Elbe m pa la! Elbe wi! Vini, vini. M ba l. Nou mèt vini. A Elbe monchè, vini, yon bagay m ap montre w. Vini. Ou wè si w vle w mèt rele lòt timoun yo. Vini non. Ou mèt rele lòt timoun yo. Japi! Non. Vin ba l. A, vini Elbe. Ou mèt vini, mwen rele lòt timoun yo pou pa konn. Vini monchè. Vini. M ba l Japi. Vini Elbe. Vini, on prank wi, se on prank. Vin di timoun nan. Sa k pase la? Vin nan do kamera. Men kamera wi. Vini moutre kamera. E vre Elbe, vini. Sa k pase la? A monchè, vini, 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 vini moutre kamera nan. Ti mwa pou. Men kamera Elbe. Ou pa di ti mwa pou non. M ap chanje w talè. Kounya la Elbe, si m te renmen w tout bon kounya. Gade ko, eh, mennaj Elbe, Elbe renmen w tande. Di ti mwa pou, ah, non. Ti mwa pou. Popo. Epi, epi ou pa mete m sou menm Rafou. M pa ka planifye l mwen. Li pa konn anyen non. Sa l ap fè? Kon pou kisa l pral mete w sou menm, pou kisa? Ou t ap fè l pi bagay. Ti Rafou. Wè guys, Rafou, Rafou papa. Wi. Ann al frape papa, ann al frape. Ann al frape. Jerry anba pou ann al frape. Anpil, anpil. Guys, m wè l ap frape pòt la, m nève konsa. Wi, guys, m pran Elbe. M ap panse pou yon lòt. M ap pran Jerry avan. Aprè sa m ap pran tout rès yo. W al pale tande. Kiyès? Bye bye. Sèl mwen menm. Sèl mwen menm. An pran m, m met rad sou mwen guys, m fèmen kamera.